Nou salye tout zanmi nou yo, non mwen se Doktè Joseph, se Lucien Joseph, mwen konn ti non gate Doktè Lou. Sa fè ke an nou fè ti rankont sa, se m vle adrese premyèman an pastè yo, ministè yo nan legliz ayisyen, osi kretyen kretyen ayisyen yo, swa ke sa k ap viv nan la dyaspora oubyen sa k ap viv Ayiti. Pou ki rezon? Se pou sijè de kriz kowonaviris lan, ki yon pandemic, sa vle di ke se yon bagay ki global, se yon bagay ki anvayi tout peyi, li pa gen respè pou kilti, li pa gen respè pou ras, li pa gen respè pou sèks, li pa gen respè pou kenn moun, pou rich ni moun ki pòv. Pli presizeman, dezyèm rezon sa fè ke m fè ti pale sa, li o sijè de rankont pou sèvis adorasyon yo. Sèvis adorasyon swa ke kilt lè dimanch oubyen kilt nan lapremidi pou priyè yo oubyen pou jèn yo. E twazyèmman, paske sa se yon epidemik, sa vle di ke se yon viris ki vrèman kontajye, ki pa difisil pou ka transmèt li de yon moun a yon lòt moun. Men avan ke nou kòmanse ba w kèk ti detay, ban m di w yon bagay, ban m ba w yon ti istwa. Nan Matye 22, chapitre 22, vèsè 36 a 40, li gen yon jèn jan ki vin adrese Jezi o sijè de lalwa. E nan vèsè 36 lan, li di Jezi, poze Jezi yon kesyon ki trè senp. Li di Jezi, kiyès nan kòmandman yo ki pi gran? Kiyès ki pi gran lwa ki egziste nan kòmandman Bondye te bay Moyiz la avèk lòt pwofèt yo? Epi Jezi di l konsa ke, reponn li, li di konsa, premye kòmandman an, se pou kapab renmen Senyè Bondye ou an avèk tout kè ou, tout nanm ou, epi tout fòs ou. Epi ke Jezi, nan vèsè 38 lan, Jezi di konsa, se premye e pi gran kòmandman. E nan vèsè 39 lan, Jezi di konsa, gen yon lòt kòmandman ki menm jan avèk premye a. Sa vle di ki gen menm valè, ki nan menm sans egalite avèk premye kòmandman an. Li di konsa, se pou w kapab renmen pwochen ou kòm tèt pa ou. E Jezi di konsa ke tout lwa yo ke nou twouve nan pwofèt, nan liv pwofetik yo, oubyen nan liv lalwa la, nan Pantatek yo, yo tout repoze sou de kòmandman sa yo. Sa se rezime. Sa vle di ke lwa, sa vle di renmen Bondye e renmen tèt pwochen pa ou avèk tout fòs ou, tout kè ou e pou tout nanm ou, se yon rezime a rezime kòmandman Bondye yo. Poukisa sa enpòtan? Mezanmi, kowonaviris lan, li trè danjere. Resaman, ministè di touris Ayiti an poste de ti fichye ki pale kisa kowonaviris lan ye e pou ki pridans ke nou dwe pran. Anfen ke m pral li yo trè kout. M pral li pou nou byen kout, apre pou m ka rantre nan manman penba. Ok? Kisa kowonaviris lan ye? M ap li de fichye an. Se yon viris ki soti nan zannimo epi ki kontamine lèzòm. Nou ka trape l lè yon moun kontamine ap touse oubyen estènye nan figi nou. Lè yon moun malad manyen yon bagay, viris la, donk konsa, pandan 4 a 5 jou sou moun nan. Li ka viv nan moun nan pandan 4 a 5 jou. Kowonaviris lan tankou lagrip, men li bay nemoni, souf kout, souf kout, epi li ka koze lanmò. Yon moun ka trape viris la, tande trè byen wi, san li pa genyen okenn siy pandan 14 jou, men moun sa ka bay maladi a pandan tan sa. Pou n pa trape kowonaviris lan, fòk nou swiv règ lijyèn yo, epi yo pa rete kote gen moun malad san pwoteksyon. Ban m kontinye avè sa. Kowonaviris la, kèk siy ak sentòm. Premyèman, li bay yon, se li m ap li wi, li bay yon fyèv frison, tous, gwo tèt fè mal, fatig, gòj fè mal, souf kout, lestomak fè mal ak batman kè, mal pou respire, etoufman. Ok. Prekosyon ke n ka pran, tande sa, trè enpòtan. Ok. Prekosyon ka pran, lave men nou ak savon tanzantan, pandan 20 segond, lè men nou sal, lè men nou sal, lè nou sot nan twalèt. Dezyèmman, pa bay moun lanmen, annik di bonjou, bonswa. Twazyèmman, pa touse nan men nou. Pa fè sa. Pa touse nan men nou. Touse nan koud nou. La pou nou touse. Itilize mouchwa ki ka jete apre nou fin sèvi, ok? Lè nou fin sèvi li, jete li. Pa bliye toujou byen kwit manje epi lave legim ak fwi yo ak dlo trete. Senkyèmman, pa manyen bouch nou, pa manyen bouch nou. Ok? Nen nou. San nou pa lave l. Pa rete pre moun ki ap touse oubyen ki gen lòt siy maladi an. Setyèmman, mete yon mas si nou malad pou n pa kontamine lòt moun. Uityèmman, depi nou wè siy maladi an, rele nan 2 nimewo ijans sa yo. Sa se pou moun k Ayiti. Se nimewo 116 509 43 43 33 33 oubyen ale nan sant sante ki pi pre w. Ok? Pou kiyès viris la pi riske? Li pa di ki moun k ap pran viris la, non di pi riske. Se granmoun. Dezyèmman, moun ki gen pwoblèm dyabèt, maladi kè, maladi poumon, tansyon ak lòt maladi ki ka afebli sistèm iminitè yo. Ok? Kounye la, ban m retounen nan sa ke, nan sijè ke nou vle fè resòti an. Anpil legliz ayisyen nan dyaspora, sitou nan Etazini, an fè ke pastè yo, yo pa tande. Yo mete vi fidèl yo nan risk. Yo kontinye fè sèvis dadorasyon. Yo kontinye reyini pou lapriyè pa gwoup, gwoup nonbrez wi, e yo kontinye reyini pou jèn. Bon mezanmi, pa egzanp nan Etazini, yo di ke nou pa kapab reyini plis ke 10 moun ansanm. E majorite legliz gen plis ke 10 moun. Mezanmi, nou menm kòm pastè, kòm ministè, kòm kretyen, se pa pou nou tante Bondye non. Bondye bay otorite yo wòl pou yo kapab jwe, li ba doktè yo, enfimyè yo oubyen lòt moun ki jwe yon wòl nan pwofesyon sa, konesans pou kapab ede nou avèk sante nou, pou nou kapab viv pi byen. Men, fò nou kapab tande, nou pa kab riske lavi nou konsa, pastè yo. Nou pa kab riske lavi fidèl yo konsa. Nou pa kab mete yo an je. Nou pa kab di se travay Bondye ke nou pral fè. O Bondye ap geri, Bondye pap kite sa k rive. Bondye sa kap, e tout moun yo ki mouri an mezanmi. Nou pa wè sa kap pase an Itali? Plis de 20 pousan popilasyon an kontajye wi nan kèk zòn Itali. E anpil moun sa yo ki mouri, se kretyen ke yo ye wi. Se moun ki fidèl avè Bondye wi. Pa di eskiz ke wap li Sòm 91, Sòm ki sesi, sou maladi an, wap bwè te. Fò ka pran risk. Risk ke lè w reyini avèk moun yo, lè dimanch, nan mèkredi lè ke nou fè etid biblik oubyen vandredi jèn yo, nou pran risk, nou mete lavi moun yo an je. Fò nou ka gen yon sant de sansibilite. Anfè ke se sa ki di pou kapab renmen pwochen ou. Nou pa kapab tante Bondye, menm jan Satan te tante Jezi, o si se pitit Bondye ke ou ye, ou dwe chache, ou dwe lage tèt ou, kòmande, eskize m, kòmande wòch yo pou ka tounen pen. Nou pa ka tante Bondye konsa, mezanmi. Fò nou kapab swiv lwa ofisyèl yo, lwa medikal yo. Anpil nan nou kap di, bon, mezanmi, lòd sa ke yo bay lan, pou kapab, pou nou pa reyini ansanm, li atake a ekspresyon relijyez nou, dwa relijyez nou, libète relijyez nou. Bon, mezanmi, kisa k plis enpòtan? Èske se sante, pwoteksyon vwazen ou, moun ki nan legliz ou, oubyen moun ki vilnerab, medikalman vilnerab, sitou moun yo ki aje yo, ti granmoun yo, oubyen se prezève libète relijyez ou, sitou nan ka sa, mezanmi? M kwè ke si nou pase kèk dimanch, oubyen kèk mèkredi yo, kèk samdi yo, nou pa ay legliz, oubyen nou pa ay nan etid biblik, oubyen nou pa ay nan jèn. Mezanmi, sa pa di ke nou pa kretyen, non. Sa pa di nou pa kretyen, anfèt ke gouvèneman yo, oubyen moun ki nan pwofesyon medikal yo, yo tout, yo la pou kapab ede nou, pou nou ka pran swen kò nou. Mezanmi, fò nou pridan, pastè yo pridan, pa mete vi fidèl yo nan risk konsa. Li pa bon. Li pa bon. Maladi an p ap rete pou tout tan. Ou p ap rete pou tout tan pou fèmen pòt legliz ou. Men kounye la, ba yon ti moman pou kapab prezève ti grenn vi ki genyen. Ok? Pa fè sa. Li pa fè kenn sans. Pa riske lavi fidèl ou. Itilize avantaj entènèt, Facebook, Instagram, Twitter, pou kapab preche, fè etid biblik, ok, san ke ou pa bezwen ouvè pòt legliz pou ka tante moun pou kapab vini, pou moun kapab kontamine. M priye ke nou fè atansyon, nou pran prekosyon. Paske se lè nou pran prekosyon, pastè yo, sa ap ede tout moun. Sitou nou menm ki an Ayiti. Nou deja gen yon peyi ki vrèman vilnerab medikalman palan. Y ap di pou nou pa lave dlo, pou nou lave men nou tout lajounen, men si nou gen pwoblèm dlo, nou gen pwoblèm sanitè nan peyi a. Men lè ke nou ouvè gwo asanble yo, mezanmi, moun pral legliz. Tankou jodi a m ap gade nan entènèt, yon legliz ki ouvri, anpil moun, moun yo pa tande non. Pa riske pèp la. Pèp ayisyen deja medikalman vilnerab. Nou yon peyi, non sèlman ke nou gen pwoblèm sante, nou gen pwoblèm grangou, moun pa ka manje, nou gen pwoblèm.